Ou sonje mwen te pwomèt ou nou gen pou n abòde sijè Mateli an sou plizyè aspè. Ebyen, semèn sa a, se Mateli k ap jwe foutbòl. E ou jwenn yon ansanm sitwayen k ap bat bravo. Sa pa ta sipoze gen anyen de mal nan sa, yon ansyen prezidan k ap jwe foutbòl. Sof ke se si w pa pouse refleksyon an enpe pli lwen. Piske lè nou konsidere yon ansyen prezidan, jeneralman e atravè lemonn, w ap wè se yon moun k ap enspire lòt sitwayen yo. Se yon moun, le pli souvan, k ap vwayaje, k ap pwononse de konferans pou l ka pataje siksè li, reyisit li, eksperyans li avèk sosyete yo. W ap wè se yon moun, le pli souvan, ki gen yon fondasyon, k ap ede lòt moun. Se yon moun ki nan ledikasyon, k ap enspire lajenès. Dayè, egzanp lan senp, si n ap gade, n ap wè, semèn dènyè lan, n ap wè ansyen prezidan Barack Obama, ki li menm, ki te prezidan nan menm epòk a Martelly, li ouvri yon gwo sant, se Obama Presidential Center. Se yon gwo sant dedikasyon ki gen mize ladan l, ki gen libreri, ki gen anfiteyat, ki gen kote pou timoun jwe. E li fè l nan vil kote ke l t ap evolye, sètadi Chicago. Sa vle di l ap enspire lajenès, l ap montre yon wout, l ap fòme de jèn lidè. Bon, m konnen w ka di bagay sa yo se gwo peyi, se gwo egzanp, sof ke anpil fwa nou pa prete atansyon sa k ap fèt lakay nou. E anpil fwa gen moun lakay nou ki bay egzanp. Pa egzanp, yon moun tankou Jean Bertrand Aristide, ou ka gen tout pwoblèm avè l, men w ap wè aprè ke l soti ann egzil, li ap evolye nan yon domèn inivèsite. L ap bay konesans. L ap enspire de jèn. Yon lòt egzanp, se prezidan René Préval. W ap wè lakay li Marmelade, li ouvri yon izin banbou. Li pran yon pwodui nan yon nivo, l ap transfòme li pou li mete li nan yon lòt nivo. E banbou, li vin antre nan konsomasyon anpil moun, sètadi mèb, tab, kwizin, anpil bagay. Li fè izin ji, l ap transfòme zoranj ki sot lakay li, fè l tounen ji natirèl. E li gen yon lekòl de mizik ke li akonpanye, e se youn nan meyè lekòl de mizik ki genyen nan peyi an. Sa vle di, ansanm egzanp sa yo montre nou, gen moun lakay nou ki konn swiv bon egzanp. Men kisa w wè Martelly li menm li fè? Martelly, l ap jwe foutbòl. Se li k ap jwi, se li k ap pran plezi l. E podyab, ou jwenn yon ansanm sitwayen, yo menm, y ap bat bravo pou Martelly k ap pran plezi l. Se pa yon ekòl de mizik ke l te fè. Se pa yon ekòl de mizik aprè ke l fin prezidan ke li fè. Non, se li k ap jwe foutbòl. Li te gen dwa gen yon ekòl de foutbòl, kote ke l ap enspire timoun yo pou yo konn jwe foutbòl, pou nou gen yon pakèt Izidò. Li te gen dwa se yon lekòl de mizik, kote yon nèg ki te nan domèn mizik, oke, l ap akonpaye de jèn mizisyen. Non, se pa sa w wè. Se li menm k ap jwi. Se li menm k ap pran plezi an. Epi, lòt sitwayen yo menm, podyab, y ap bat bravo. E se yon tandans, kote ke depi kèlke tan, gen yon gwoup de jwisè ki pran Leta, e sitwayen yo menm ki pa konnen, y ap bat bravo pou jwisè yo. Nou pran entre deux feux. 1, yon ti gwoup moun k ap jwi, e yon lòt gwoup menm ki pa konnen k ap bat bravo pou sa k ap jwi yo. E lè w remake bagay sa a, ou menm moun serye, ou menm moun kòrèk, ou menm moun k ap reflechi, li ba w bokou plis responsablite. Responsablite pou angaje w bokou plis, responsablite pou chèche lòt moun ki pataje menm valè avè w, pou nou devlope yon altènativ. Pou nou pran dè inisyativ ansanm. E si nou pa fè sa, inyoran yo, pli jwisè yo, y ap bat nou nan game nan.